yo pa afekte. Wi. Lè w fin gade de djaz yo ki pèfòme, e ki djaz ou panse ki te mete plis animasyon nan sal la? Fò m di ke, an tout fènès, fò m di ke Klass te fè sa l gen pou l fè a. Klass te fè Klass, Klass jwe bon mizik. Men si se pou mwen, pèsonèlman, kòm yon melomàn, m ap pale antanke yon melomàn, m te twouve ke Klass on ti jan antre nan gagè djakout la. Paske si w ap jwe ak djakout, depi w monte crescendo a, ou bay rara lage a, se kòmsi w vin kote djakout ap tann ou an menm. Se kòmsi se, m panse, pou mwen, m panse se kòmsi se de nèg k ap goumen, e ou konnen gen youn ki gen yon men goch, depi l lage l, l ap tiye w. Epi ou menm, w al eseye atake l nan bò goch la. Sa vle di, ou vle fè m konprann ke Klass pa al chita sou pwen fò li a, kesyon de bèl playing, jwe bèl mizik, e pou kapab jwenn senpati moun yo, yo al swiv Djakout, e nan wout Djakout t ap mennen yo a, nan pwen fò Djakout la. Ebyen wi, paske yo te kòmanse avèk an bèl pati Klass yo kòmsi poze, poze, men m panse pou kantite moun ki te anndan, fò m di w se yon evènman ki te sold out, literalman. M gen enpresyon kantite moun ki anndan, kantite gwòg k ap pase, kleren k ap bwè, boutèy k ap pase, m panse li vin mete nèg yo nan yon feeling ke fò yo ta up tempo a, fò yo monte tempo a. E monte tempo a vle di ke w vin nan gagè djakout la menm. M panse nan yon sans yo te gen yon ti jan bay djakout yon ti avantaj le fèt ke yo antre nan rara lage a. Sa vle di djakout vin gen avantaj la e nan pwen fò li a, nan bal la. Nan yon sans, wi, nan yon sans m ka di sa. Se sa m rive konprann. Ok, sa vle di Djakout Number One se djaz ki te gen yon avantaj sou moun yo nan kesyon de vibrasyon. Mentnan, an tèm de fashion, an tèm de fashion, kòman w te kapab jije de djaz yo nan batay sa a? Bon, an tèm de fashion, m ka di, sa m ka di, se ke tou lè de djaz yo te vini clean, de djaz yo vini nice, e Pipo t ap fè sa l gen pou fè, w konnen se son fashion, epi bon, nou gon Pipo avèk bab, ke nou menm se pou la premyè fwa nou jwenn Pipo sa a nan Boston. Misye ap chanje look, misye ap chanje look mwen wè. Pipo ap chanje look, nou gon Pipo avèk bab. Bon, Maestro Richie, nou pa bezwen al diskite sou fashion Maestro Richie. Sa a, nou deja konnen nèg sa yo se. Li gon kredi pou sa. Yo gen kredi pou sa. Answit se sa, bon, si m ap eseye rete avèk de mesye sa yo. Answit, si m fè yon travèse nan Djakout, m pran de mesye ankò. Nou gen Pouchon avèk Polo. Se Dianaby ki te abiye toule de mesye yo. Dianaby ki se youn nan designer ki travay avèk Pouchon. Nou ka toujou wè. Nan moman la, li pa lòt non, brother. Se Mitty Sajous li ye wi. Ebyen, bon, petèt m panse Maestro Richie. Yon mizisyen, se pa pèdi ton non, yon seri de kote, se al vin jwenn Mitty Sajous nan Sid Florid la, se youn nan bon designer nou gen nan lari a. Ebyen, m panse djakèt ki te sou Maestro Richie an, se te Mitty Sajous, si m pa twonpe, paske m wè stil sa avèk feather lan, avèk plim yo. Se li ki ranje tout afè misye nèt, se designer sa. Ou wè sa k sou mwen la a? Ou wè sivètman sa k sou mwen la a? E Mitty Sajous li. Gade sa. Bon bagay, byen chè. Pa gen manti ladann menm. W ap bezwen yon bagay konsa wi lè w antre la a. W ap bezwen fè ti pou Mitty pran bon mezi pou ou, pou fè rad sou mezi pou nou paske ti mesye yo gon jan yo kanpe la a, y ap achte twal men yo pa konn ki twal, yo pa jwenn kòman pou yo jwenn. Sa vle di pou n kapab konkli, Klass fè fashion lan men Djakout li menm li fè bwa kale a. Nan yon sans, m ka di wi, paske fò m di w tou, momentum nan tou nan yon sans, kòmsi nan moman nou pa ka bay tèt nou manti ke piblik la ap tann Djakout nan yon sans. Sa vle di m gen enpresyon kèlkeswa moun ou mete anfas Djakout lan, piblik la li menm, menm si yo te vin fè yon bal amikal. Djakout te gen atant lan, se te sa moun yo t ap tann.